kanpe pou l te fè inogirasyon an. Men Jovenel. Men kote Jovenel te kanpe. Se la, se la Jovenel te kanpe. Se la Jovenel te ye. Mezanmi, kote Jovenel? Jovenel Moïse, kote w? Jovenel Moïse, kote w? Tande koze. Misye menm di tout moun ki konplis nan lanmò li. Misye menm site non Abinader. Mesye, gen koze wi. Ou pral sezi ou ka kriye. Asèl fè misye tranble, misye kriye, l frape pye l atè, men videyo la m pral prezante w li, w ap wè avèk 2 grenn zye w, pou pa di ke se manti n ap ba ou. Misye ap montre tout travay li te kòmanse fè, li di bon apa yo pa kontinye travay mwen yo. Apa yo pa kontinye travay yo. Misye ap kriye, l ap rele, l ap fè gwo bri. M pral montre w videyo a. Ou kapab kriye, si w pa gen kè, w ap pete rèl kriye tou. Misye rele, l rele, l di men travay yo kanpe. Tout travay yo, li di men travay yo kanpe. Misye rele, misye gad yon koze wi. Se nan kanal sa a n ap dekouvri anpil sekrè ki pa t devwale nan peyi Dayiti. Antre peyi Dayiti ansanm avèk Sendomeng, nou pral dekouvri anpil sekrè ki pa t devwale. Anpil bagay ki te kache ki pa t devwale, ebyen nou pral dekouvri yo. Ou pral sezi wè toujou yon pastè anndan legliz pou afè kanal la, lwa pran l. Misye vole anndan legliz la, l kouri, m ap pral montre w tout. M pa nan pale anpil, m ap montre w tout. Misye vole anndan legliz la, l kouri, li di yo pa ta fè Ayiti sa. Li di Ayisyen yo pa merite sa. Anndan legliz la, mwen di w wi. Li di Ayisyen yo pa merite sa. Abenadèl, Abenadèl. Epi yon dominiken, yon dominiken. Li di Abenadèl, Abenadèl, Ayisyen yo pa merite sa. Misye kouri anndan legliz la, li vole. Li menm prezante yon Ayisyen. Kote l ap montre Ayisyen an. L ap mande l, l ap poze l kesyon. Kòman bagay sa yo ta fè pase? Kote bagay sa yo soti? Mezanmi, gen koze. Se nan kanal sa a nou pral wè koze. E nou poko wè anyen non. Rete branche gen koze. Ebyen, Babekyou deside pote kouraj li, pote fòs li nan kanal la. Ebyen, Dominiken pa vle. Dominiken fache. Yo menm pran videyo kote Babekyou di l ap pote sipò l nan kanal la. E si pou l goumen, l ap goumen. E zam li yo, li p ap mete yo deyò pou granmesi. Lè misye di pawòl sa a, Dominiken pran videyo a. Ou pral wè sa yo fè ladan. Ou pral tande kòman yo pa kontan. Kòman y ap di w se sèl nèg yo pè. M pral prezante w videyo sa yo, ou pral wè avèk de grenn zye w. Ou pral tande avèk zòrèy ou. Kòman Dominiken sezi. Kòman Dominiken pè. Lè m di nou yo pa avanse sou Ayiti, se poutèt Babekyou. Yo gon pè nan Babekyou tou. Paske nenpòt ti videyo Babekyou ta fè la a, yo gentan pran l la, yo mete l. M pral montre w. Yo gentan mete l, y ap fè pale anpil, se Babekyou yo pè. Yo di gad on nèg lèd mesye, gad on nèg lèd, bon se misye nou pi pè wi. Se misye nou pi pè, gad on fòm nèg, gade, gade, gade vant li, gade figi misye. M pral montre w videyo a kounya la. Pou pa di ke se manti n ap ba ou, pou pa di ke se pale anpil, m ap lage videyo a. Men videyo arab la, kote mò Jovenel antre nan tèt misye. Gade, gade aksyon misye. Gade aksyon misye, koute pawòl misye. Men li. Kote Jovenel te kanpe pou l te fè inogirasyon an? Men Jovenel. Men kote Jovenel te kanpe? Se la, se la Jovenel te kanpe. Se la Jovenel te ye. Mezanmi, kote Jovenel? Jovenel Moïse, kote w? Jovenel Moïse, kote w? Men se Mario m ye la. Se Mario m ye. Kote Jovenel Moïse te envesti enèji l 24 sou 24 pou l te ba nou sa. Men Ariel krache sou li. Men Osny Petit Frère krache sou li. Men bandi legal la krache sou li. Reginald Boulos krache sou li. Jodi a gade yon dlo. Gade yon dlo. Gade yon dlo. Yon sèl ki ouvè wi. E pa de non. Yon sèl ki ouvè wi. E pa de non. Gade. Ou wè si de a te ouvè, nou t ap wè travay la. Men ni pa gen lwanj. Men ni, se pa pou lòbi n ap fè. Men travay Jovenel yo. Jovenel Moïse anmwey! Jovenel! Jovenel Moïse! Anmwey Jovenel! Kote w? Men travay ou yo. Yo krache sou yo. Yo krache sou yo. Yo krache sou yo. Yo krache sou yo. Travay Jovenel yo. Anmwey Jovenel! Jovenel! Jean Jacques Dessalines, kote w? Anperè Jean Jacques Dessalines, kote w? Dessalines, kote w? Kote w Dessalines? Kote w Jovenel Moïse? Men yo mezanmi, men yo, pou n di m konsa, Pou n bliye Jovenel Moïse. Pou n di m bliye Jovenel Moïse. Ou pral wè bagay. Kounye a nou pral prezante w pastè dominiken an. Kote l t ap preche. Sèlman, nou di se lwa k pran l, se ka Sentespri tou wi. Nou pa janm konnen. Kote misye t ap preche, kote l leve kouri legliz la, te gen yon Ayisyen anndan an, li prezante Ayisyen an, l ap mande kote bagay sa yo soti, poukisa y ap fè Ayisyen yo sa? Èske yo pa merite bagay konsa vrèman? Se sa misye ap di anndan legliz la. Lè m di nou, avèk afè kanal sa, n ap dekouvri anpil bagay ki te kache ke n pa t konnen. Misye di se paske se nwa yo ye k fè n ap fè yo sa, poukisa n ap fè yo sa? Yo pa merite sa. Misye di m pa ka konprann poukisa n ap fè, n ap masakre Ayisyen yo konsa. Poukisa n ap fè Ayisyen yo sèten de bagay konsa. Polke! Hein? Poukisa n ap fè bagay konsa? M pral montre nou. N ap sezi wè bagay konsa. Se gwo koze. Se gwo koze. Vamos a matarlo. Vamos a echarle entre todos. Es justo que yo venga, ven, ven. Es justo que yo lo es justo que yo aproveche ahora. Enséñame la cámara, vamos a matarlo a él, vamos, porque él es haitiano. Vamos a matarlo. Paske se Ayisyen li ye. ¿Están dispuestos ustedes a matarlo a él? Fò nou touye l pou sa. No, no, pero yo quiero que ustedes me respondan. ¿Están dispuestos a matarlo a él? Porque él es haitiano. No, no, pero díganme. Él es haitiano, vamos a matarlo. Vamos por parte. Oigan esto ahora. ¿Cómo se llama usted? Jasmine. ¿Cuántos hijos usted tiene? Tres hijos. ¿Qué edad usted tiene? Yo tengo 38 años. ¿Cuántos hermanos usted tiene? Yo tengo tres hermanos. Tres hermanos. ¿Usted es haitiano? Sí. Usted vino a este país, ¿verdad? Sí. A buscar mejor vida. Sí. ¿Qué dicen de nosotros en Haití, de los dominicanos, Jasmine? Bueno, hay mucho que hable bien, hay mucho que hable mal. Porque usted sabe, Dios sabe de todo. Porque mientras tanto que está hablando mal de ustedes, ustedes mismos siguen progresando, ustedes mismos siguen para arriba y es mismo sigue para abajo, para abajo. Y entonces usted todo ese proceso es Dios mismo que... ¿Tú no tienes miedo de andar en la calle porque tú eres haitiano que te maten? No, porque en el barrio mío hay mucha gente, hay muchos dominicanos también que está diciendo que está esperando para que el presidente dale orden. Pero ven acá, mi hermano. No puede acontecer eso. No puede pasar eso. Vamos a tener una medida de controles para los haitianos. No puede seguir así. Si eso seguir así, haberá muchos muertos. Haberá muchos muertos. M pral prezante nou. Mwen pral prezante nou sa nèg y ap, kòman nèg y ap rele amwe pou tèt Babekyou. Tèlman yo pè Babekyou. M ap montre nou tout videyo yo. Depi nou m ap montre nou yo, m ap montre nou tout videyo yo. Tèlman yo pè Babekyou, chak videyo misye mete, yo pran l. Men, gade, koute pawòl nèg yo. Eso no se sabe cómo se dice en creol, porque el que no habla creol, y entonces uno cree que se está hablando de un barbecue, porque esto es un nombre, pero el barbecue es otra cosa, ¿verdad? Mire, mire qué figura, mire, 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 mire. A ese, mire, a ese hay que hacerle el mismo dibujo que a Jonás, mire. Ay, santísimo. Sí. Qué ñoño. Yo no dije eso. ¿Usted no ve? No, pero yo no estoy hablando de socio, estamos hablando de barbecue. Usted no ve que usted siempre viene a tirar la suya ahí. No, es socio, su charada china, como Tres Patines. Sí. Mire, don Beno, el célebre este barbecue, barbacú, barbecue, lo que usted quiera, acaba de anunciar que le declara la guerra a el presidente de facto, dice él, de Haití. No es presidente, es primer ministro. Primer ministro, bueno, dice presidente de facto, Ariel Henry, que le está declarando la guerra. Y esto lo publica una reseña de Gazette Haití, la Gaceta de Haití.